dakò. Se yon ti minit silans. Avan n pataje sa n gen pou n pataje a. Toudabò, n ap pwofite salye nou. Nou salye nou. Dans le nom de Jésus, kòm nou konnen se konsa nou toujou konn fè l. Se le maître de l'univers. E se li ki toujou avan, epi se li ki te toujou avan, e li menm k ap toujou avan pou nou. Jan w wè l la, m pa t bezwen di w kiyès, men m ap pwofite di w li kanmenm, pou moun ki ap wè nou pou premyè fwa, pou moun ki poko janm fè fas avèk de vizaj parèy, m ap di w li, mwen menm se Noël Sinclair ak madanm mwen. Octama Yvose. Dakò. Noël Sinclair, Octama Yvose, se yon pakèt istwa. Jan w wè nou tou de moun sa yo la, se yon pakèt istwa. Si n ta va rakonte w, ti videyo sa p ap sifi pou nou rakonte w. Men se yon ti entwo pou jodi a. Se yon ti entwo pou moman sa. M panse ke w ap konnen plis de de moun sa yo. W ap konnen plis istwa. Paske se yon long, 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 long istwa. Poukisa nou eseye kreye yon chanèl YouTube? So, jan nou t ap mennen vi nou nan peyi lakay nou, pa rapò aktivite nou konn genyen nan peyi lakay nou. Donk sa fè nou 2 zan depi mwen menm mwen kite lakay mwen, nou vin nan lòt peyi, e sa fè madanm mwen 3 zan depi l pa lakay li, depi l pa ka fè aktivite li konn fè yo. Donk, pou rezon sa a, nou deside kreye yon chanèl pou nou ka pataje avè w sa nou te konn fè yo lè nou te lakay nou. Donk, tout zanmi m yo, kòm nou konnen l deja, nou pa gen chans kounye a pou nou menm kote. Nou pa gen chans kounye a pou nou kenbe yon bòdmakè nan men nou pou nou ap travay. Nou pa gen chans pou nou kenbe krè kounye a nan men nou pou nou menm kote avè w pou nou ap travay. Donk, nou pa gen chans kounye a pou nou aprann nou sa nou te konn aprann nou lè nou te konn ap menm kote nou te konn ap aprann nan sa nou gen nan tèt nou yo. Men kounye a nou deside fè yon lòt bagay pou nou pataje kèk bagay avè w. Li bon tou, nou deside pataje kèk bagay avè w pou wè vi a yon lòt jan tou, pou wè vi a yon ti jan diferan pa rapò a jan nou te konn wè l lè nou te menm kote yo. Nou deside tou pou nou kontinye travay nou menm jan nou te kòmanse l lè nou te nan peyi lakay nou. Pou rezon sa, nou deside fè chanèl YouTube sa. Donk, videyo sa p ap twò long pou jodi a, paske nou fenk kòmanse l jodi a. Nou pa t menm konnen ki jan pou nou kòmanse l non. Nou jis gade, nou gade, madanm mwen t ap Chak jou cheri ann fè sa, ann fè sa. M ap renmen li, m ap pou nou pataje jan n ap viv nan peyi kote nou ye a avèk zanmi nou yo, pou nou pataje kèk fòmasyon nou genyen tou pandan nou nan peyi kote nou ye a, pou nou pataje tou sa nou konn pataje avè w deja lè nou te menm kote avè w, pou nou pataje tou sa lòt moun tou ta anvi konnen, epi sa tou lòt moun ta anvi wè, sa nou te konn fè tou, paske anpil moun ta renmen, m ta renmen konnen sa anpil moun konnen. Tankou mwen konnen an pakèt bagay, m pa te janm konnen sou chanèl anpil lòt youtubè ki fè l, donk konsa tou w ka konnen plis. Mwen aprann plis de yon pakèt lòt youtubè, epi m wè li saj, li janti tou, pou nou ka pataje sa nou te konnen avè w deja. Pou nou ka aprann ansanm, pou nou ka konnen plis bagay ansanm. Epi kòmantè w yo, y ap enpòtan pou nou, k ap fè nou konnen plis bagay toujou. Nenpòt sa w di a, li ap fè nou avanse avèk chanèl nou an. Donk, men sa n ap mande w pou jodi a, li trè kout. Sa n ap mande w antanke zanmi, fanmi, antanke konpayon travay nou, antanke moun n ap viv nan menm zòn avè yo a, frè e sè nou yo ki legliz avèk nou yo, n ap mande nou yon sèl bagay, se. Abòne a chanèl la. Abòne, se like pou nou, se pataje pou nou ki pi enpòtan toujou, paske lè w pataje l gen pakèt lòt moun k ap wè chanèl la epi k ap konnen, k ap anvi konnen kèk bagay sou chanèl YouTube Jude On. Madanm mwen di Ron. Jude. On. Jude On ki ekri J U D E O N. Jude One. Donk sou chanèl sa, ou va gen yon pakèt bagay ou pa konnen. Men, m ap pwofite di w sa, n ap plis aksantye chanèl la sou lavi familyal epi labib ki se la pawòl de Dye. Men w ap gen chans tou pou w aprann avèk nou kèk bagay nou konnen, kèk bagay nou konn fè, kèk bagay nou konn ap anseye deja lè nou te lakay nou. W ap gen chans pou w aprann avèk nou sa yo tou. W ap gen chans pou w aprann avèk nou kèk bagay tou nou vin aprann kote nou ye la. W ap gen chans pou w aprann avèk nou. Rete branche avèk nou sou chanèl Jude On nan. Like, subscribe, epi ban m yon ti pataj pou chanèl la ka kenbe. Si w pa ban nou pataj, ou pa like, ou pa abòne, chanèl la p ap ka kenbe chak jou pou n ap fè videyo. Se avè w chanèl la k ap yon chanèl tout bon vre. Se avè w chanèl la ap yon chanèl k ap fonksyonèl tout bon vre. Mèsi paske w t ap tande nou nan ti kout videyo sa. N ap gen pou chans pou nou fè yon lòt videyo akoz de pataj w ap ba nou yo, abòne w ap abòne ak chanèl la, epi like w ap like chanèl la. Mèsi, se te zanmi w, Frè Noël Sinclair avèk madanm li. Octama Yves Rose. Mèsi paske w te ban n sa k te pi enpòtan nan vi w la ki se yon ti tan. Mèsi.